Mentnan, selon ou menm, ki fas kache bidjè a menm? Bon, si sa nou wè, sanse ki, nou ka di pase bidjè a, aksyon nou wè ki reflechi, deja sa, lefè ke pa yo alwe a lagrikilti lan, sa deja se yon fay li ye. Paske sa dwe gen yon politik de relans ekonomik. Se sa nou kapab konsidere kòm youn nan pli gran aks ireflechi ke yo poze. Selon ou menm, etanke ekonomis, di nou non ki fas kache bidjè sa a li menm li genyen? Ok, mwen sa m kapab di, nan vizyon pa m, mwen kapab di ke tout sa nou wè, se ke nou gen rapò de dekesman yo, sèt, men kounye a la, li ta merite pou nou gen rapò de depans yo. Sa, n ap ka gen yon kontwòl pwoaktif sou tout aksyon ke prenè de desizyon nou yo ta va gen pou yo antreprann. E agrikilti ki se yon domèn ankò yon sektè ki trè trè enpòtan pou devlòpman peyi a. Donk nou konnen depi nou tou piti n ap etidye, yo di ke peyi Dayiti li esansyèlman agrikòl. E n ap gade nou wè agrikilti ki gen anvlòp yo mete pou li a, gen yon nèt diminisyon de 33 pousan, jan w te di l nan debi emisyon an. Kontrèman a egzèsis fiskal 2017-2018 lan. Mentnan, kisa ou panse ki priyorite nèg yo? Èske yo y ap plis rete sou enpòtasyon ke yo devlope pwodiksyon agrikòl la? Fòk nou di ke modèl ekonomik ke nou menm, ke prenè de desizyon nou yo, yo sanse sible pou peyi an, se enpòtasyon. Se modèl ekonomik sa yo pran. Poukisa? Yo toujou di konsa ke gen Ayiti se youn nan peyi nan Karayib lan ki gen pi piti dwa de dwàn sou pwodui enpòte. Men kounye a, kisa ki vin pase? Èske sa se yon opòtinite ke nou ta dwe eksplwate? Opòtinite sa a pa gen lòt objektif ke rann nou depandan, kidonk nou p ap janm ka endepandan, se detwi opòtinite sa a ap detwi nou. Petèt ke prenè de desizyon nou yo gen dwa konprann ke se yon bòn opòtinite, lefè ke gen fèb dwa de dwàn sou pwodui enpòte yo, yo gen dwa pran sa pou yon bòn desizyon. Sepandan, desizyon sa a pa gen lòt objektif ke detwi nou, rann nou depandan. Fòk nou di w tou, gen yon sektè ki tend vè loligopòl. Lè nou di sa, sa vle di se de ou twa moun ki gen dwa envesti nan sektè sa. Gen lòt moun ki ta renmen envesti, men yo p ap kapab paske yo p ap jwenn finansman epi yo pa gen lajan tou pou yo envesti. Paske gen de pwodui ki enpòte, se de moun ou jwenn nan sektè a ki enpòte l. Gen lòt pwodui tou, ou ka wè se twa moun ki enpòte l. Pou sa, lè moun sa li menm, li enpòte, l al enpòte pwodui l. Kounye a, li gen dwa, li fikse pri l piske li an oligopòl. Li fikse pri l jan l vle, ou menm ou pa gen dwa di l anyen. Kounye a, ann di ke moun sa a, se youn nan koz tou ki fè monè nou an pa sispann depresye, paske lè moun nou yo, yo opte pou enpòtasyon an, fòk yo gen deviz. Kidonk, yo bezwen dola pou yo enpòte. Lè moun sa li menm li fin enpòte pwodui l, li gen dwa fikse pri l jan l vle. Paske prenè de desizyon nou yo, yo pa pran responsablite yo. Moun sa yo kounye a, yo vin sanse twouve yo an monopòl, malgre yo an oligopòl la, yo vin twouve yo an monopòl. Paske si yon jou yo leve, piske se yo ki gen monopòl pou yo enpòte pwodui sa, si yon jou yo ta leve, yo di bon nou p ap enpòte. Kounye a, peyi a sanse ka bloke, moun ap mouri, bagay, kidonk, yo vin ka deside, yo deside jan yo vle, yo fè sa yo vle. Tou sa, se yon kontwòl pwoaktif ki pa genyen, avèk prenè de desizyon nou yo ki pa pran responsablite yo, ki fè yon pwoblèm konsa ka poze. Ok. Men, lè n ap gade bidjè a tou, gen prè de 2 tyè nan bidjè a ki deja egzekite. Èske w panse travay nèg yo e panse ap fè, èske y ap ka reyalize yon ti bagay nan ladan l? Ebyen wi, jan m te di w byen avan, mwen te di w bidjè a, li gen anpil fay, mwen di w bidjè sa a, li pa pral ogmante kapasite dentèvansyon prenè desizyon nou yo, asavwa Leta. Okontrè, l ap redui l, paske fòk nou wè ke depans yo, yo sanse y ap pli wo e konparativman a resous ki genyen, tout travay sanse yo pwojte fè, èske mèg resous sa yo ka reyalize yo? Nou konnen depatman Artibonit ki se, m kapab di le grenier de non sèlman diri men gen anpil lòt kilti ankò. E depatman Artibonit ka bay prè de 80 a 80 pousan peyi a manje. E nou wè depatman sa yo ke konplètman neglije l. M kapab di yo mete l aleka. Si n ap teni kont de kredi denvèstisman ki evalye a 1 pousan sèlman pou depatman Artibonit lan. Kisa sa di ou menm? Ebyen tout sa se yon fason pou n di w prenè de desizyon nou yo, desizyon y ap pran yo, yo plis korele avèk lenpòtasyon. Paske yo pa opte pou la pwodiksyon, pandan ke gen anpil zòn, pa menm Artibonite, gen lòt zòn ki ka bay peyi a manje, ki ka bay peyi a manje. Men se jis yo pa opte pou la pwodiksyon. Yo jis, modèl ekonomik yo sible an, se lenpòtasyon. Ok. An nou fè yon ti gade kèk mezi. Tankou yonn nan nouvèl mezi nou wè ki gen nan bidjè a, se droit de timbre des véhicules. Yo, kounye a yo vin mete l a 10 000 goud. E yon moun ki fè yon kontravansyon, an fèt ki pa genyen otorizasyon sa, l ap peye yon amann de 20 000 goud. Èske ou panse dwa de timbre sa, ki se 10 000 goud, èske li prale nan enterè peyi a? Èske l ap ede nou rekòlte plis an tèm de resèt oubyen èske tou l ap pèmèt ke sekirite a yon ti jan amelyore? Paske ke nou remake gen anpil, anpil vwati, anpil veyikil ki tente. Fòk nou di w sa se yon trè bòn mezi ke yo pran. Le fè ke yo ogmante, yo mete kou an a la hausse, se yon trè bòn mezi paske gen moun tankou moun nan pa gen, nou kapab di moun nan pa vrèman gen yon aktivite ke l ap regle, men li pran plezi li fè sa pandan ke ò nou konnen ensekirite a li de tay ojodwi an Ayiti. Donk se yon trè bòn mezi, tout moun pa oblije ap fè l pandan ke moun nan pa gen yon aktivite ke l ap regle, tankou li ka sible tou sa. Gen moun ki jis fè l pandan ke moun nan se aktivite l ap regle andeyò aktivite ki nòmal pou l ta regle. Ban m poze ekonomis la kesyon sa a. Selon ou menm, ekonomis Paraison, bidjè sa a, èske l se yon bidjè politik ou dimwens se yon bidjè ki ale nan avantaj popilasyon an? Bon, pou mwen menm, m kapab di m plis wè li, m p ap di li apolitik, m kapab plis di li, m wè li se yon bidjè ki politik, m p ap di l apolitik non. Sa k fè m kapab di li pa ale sanse nan sans popilasyon an, paske popilasyon an kounye a li pral gen, li, sèt nou an kriz sanitè, kidonk pral gen grangou e gen rapò Bank Mondyal, ONU ki deja pibliye tou sa, ke ka gen grangou, pral gen grangou. Alò kounye a la, ou gade nan bidjè a, ou wè tout moun wè sipriz lan, sè ke tout moun t ap atann yo a yon politik de relans ekonomik, ki sa, jan pou l fèt se pa le biais de l'agriculture, nou wè pa gen okenn aksyon ki poze pou li, okontrè bidjè agrikilti nan nou wè se redwi li redwi de 33 pousan. Kidonk m kapab di m pa wè l ale pou l asire byennèt popilasyon, m pa wè se yon bidjè ki, paske tout bi politik, yon politik ekonomik te ka genyen, bi iltim, bi iltim nan sanse se pou l nouri kolektivite l, men kòman pou l nouri kolektivite l, se pa le biais de l'agriculture, ò m pa wè se sa k fèt. Ok. E m panse nou pral fini, nou pral fini e avèk ou ekonomis. Wi, di nou non ki dènye mo ou genyen sou kesyon bidjè 19 20 an pou popilasyon ayisyèn nan k ap tande w kounye a la nan Radio Max FM, pli presizeman fan emisyon Ann Chèche Limyè yo. Bon, sa m ap di, m ap reyitere l ankò, m ap di kanta bidjè sa a ke prenè de desizyon nou yo adopte a la, an di se pa yon bidjè ki pral ogmante kapasite dentèvansyon prenè de desizyon yo, men okontrè, l ap redui l, paske le pays fait l'objet de nombreuses controverses. Tout à fait. E deja mèsi ekonomis Michaelle Paraison, nou te kontan gen w nan emisyon Ann Chèche Limyè. Ok, se mwen ki pou di nou mèsi. Ok. M panse yon pwochèn fwa n ap gen plis tan epi n ap fè plis aranjman pou ke nou kapab resevwa w pi byen nan emisyon Ann Chèche Limyè. E m swete tou se nan estidyo w pase pou ke ou vin mete koze pou popilasyon an. Dakò, mèsi bokou. Ok, mèsi. Fòk nou di nou se yon jèn ekonomis e se bon, m panse sa se yon travay ki a felisite paske lè nou gen jèn demwazèl sa yo mezanmi e k ap fè gwo efò sa yo e nou wè kòman e li eseye dekòtike, li eseye fè yon dispatching nan bidjè a. Donk m panse sa a se yon gwo bagay e fòk nou felisite ekonomis menm Michaelle Paraison, m panse se yon jèn demwazèl e moun serye, bèl timoun, ou konprann, m p ap ba w manti. Ou konn, depi m wè l bèl fò m di l bèl, ok.